M vin pote yon ti detay pou ou, ou menm ki toujou pase sou TikTok ki yon jan fè live. Gade byen, ou menm ki bezwen yon bagay konsa. Gade byen. Wè li? Ou menm ki bezwen yon bagay konsa. Pa bliye, ou menm ki achte li, ki pa ka, ki pa konn kòman pou alma li, pou moute, ebyen, m ap vin avè w. Gade byen. Sa se miko, sa se fil miko, sa se limyè, sa se manch, sa se rimòt. Sa se rimòt, sa se kote pou met telefòn ou. M pral moute pou ou. Men antretan kite m di w. Ou menm ki bezwen yon telefòn, ou menm ki bezwen yon telefòn, kèlkisanswa telefòn ou bezwen, ou menm ki bezwen yon bakòp, ou menm ki bezwen yon bosin, ou menm ki bezwen yon bagay pou rechaje telefòn ou, ou menm ki bezwen yon ti pano solèy, ou menm ki bezwen yon Samsung, yon tablèt, kèlkisanswa sa l ye a, ou menm ki bezwen yon ti bwat wifi, Ou menm ki bezwen yon ti bwat wifi pou ka pase live. Wi, pou ka toujou konekte, paske li debloke, li lib pou kòm. Ti bwat wifi a lib, li debloke. Gade, swiv ak mwen. Wè? Li pran batri. Wè? Li pran sim. Li pran sim. Ti bwat wifi a pran sim, kòd la se la l ye, li debloke, met on sim, epi m ap fè sa. Sa se kote ou bay chaj. Si w bezwen chaj pou telefòn w la ladan, ou tou pran chaj pou telefòn w la ladan, epi ou vini la nan 2 bouton sa yo, epi ou limen. Ou peze pou limen. Wè, swiv byen. Ou wè sa, sa se sinyal la. La pral etenn. Pou li rekòmanse, depi ou wè li pa moute vè w konsa, konnen li pa debloke. Ann swiv. Pasyante, m pap oblije koupe videyo a, m ap kite l prezan pou kapab wè sa m ap esplike w la. Pasyante, men pa bliye, pa bliye m gen pou m vini la ansanm avè w nan sa w ap gade la, kòman pou fonksyone avè l. Ok. Sonje ou menm ki bezwen yon telefòn, ki bezwen yon tablèt, ki bezwen yon bwat wifi. Pa bliye, ann ale sou dosye nou te vini an. Sa a se manch lan. Sa a se manch lan. Gade byen. Sa a se manch lan. Ou wè? Se jis pou kapab mete l kanpe. Sa se manch lan, ou menm ki pral fè yon videyo, ou ka kenbe l nan men w, ou ka mete l kanpe. Se konsa l ye. Epi, pa bliye m di w, sa se kontwòl la. Sa a se kontwòl la. Ban m eseye mete l kanpe, pa vre? Mete l kanpe la. N ap manke wè toujou. Mete l kanpe la. Ok. Ok. La n ap wè. Sa a se kontwòl la. M poko bezwen kontwòl la. Sa a se kote pou mete telefòn nan. Ou ka mete telefòn nan pou li kanpe pa mwayen de vis sa a oubyen sa. Ou ka mete telefòn nan pou li kanpe, ou ka mete telefòn nan pou li kouche. Pa bliye ou menm sa a, si ou bezwen sa a pou drese l, li gen 2 bouton sa yo. N ap byen gade wi, ou gen 2 bouton sa yo, ou peze epi ou ka lè sa moute, wè. Ok. Kounye a mwen menm, m ap bezwen telefòn mwen an kanpe. Se jis pou m ka mete l an travè. Mete la pou nou ka gade. Ou menm ki pa konn kòman pou moute li. Ok. Sa deja prè. Sa deja prè. N ap kontinye. Kounye a m pral moute sa ki rele flash la. Pa bliye ou kapab moute mikwo a. a kote isit, ou kapab moute l isit, ou kapab moute l devan dèyè, sa pral depann de jan ou pral fè entèvyou pa w. Ok, la a, wè, ou pase sa la konsa. Wè? Ou pase sa la konsa, apre sa ou vise. La ou menm k ap byen kontwole, m sot nan premye, m antre nan dezyèm, m nan twazyèm. Ok. Se konsa l ye. Ok. La kounye a, si w vle, ou mete mikwo pa w la. Si w vle, ou mete mikwo a konsa. Wè? Si w vle, ou mete mikwo a konsa. Èske nou wè? Si w pa vle mete l nan bò goch, nan bò dwat, ou mete l nan bò goch. Wè li? Si w pa vle mete l konsa, ou pran ou mete l konsa. Sa pral depan entèvyou pa w la. Wè? Ou ka mete l konsa. Epi lè w fin mete l, ou vise. Men m p ap mete l la, mwen menm se anlè isi m ap mete l. Wè? Anlè isi m ap mete l. Ok? Anlè isi m ap met mikwo a epi m vise. Fò m pa bliye pou m di w, sa a pran pil. Èske w ap byen gade? Li pran pil. Ou mete ti pil ladan. Apre sa, li gen 3 kontwòl pou limyè. Gen ti bouton pou limyè a. Ok. Se jis pou lè w bezwen flach la pou w ka ap limen flach. Se konsa. M pa konnen si n ap byen swiv ak mwen. Ok. Sa se fil mikwo a. Fil mikwo a, ou vini ou konekte nan mikwo a. Fil mikwo a, ou konekte nan mikwo a. Ok. Lè w fin konekte nan mikwo a, kounye a, l ap bezwen pou genyen telefòn nan, pa vre? Ok, l ap bezwen pou genyen telefòn nan. Sa se telefòn nan. Sa se telefòn nan, m ap mete telefòn mwen an la. Ok. M ap mete telefòn mwen an la. Men, w ap tou pran klas sa la tou, paske telefòn nan poko demare. M ap tou demare telefòn nan pou kapab wè. Ok. Pa gen pwoblèm non. La li an anglè. M ap mete l an espanyòl. Mete l an espanyòl. Epi m bay ok. Epi m bay kontinye. Pa bliye m te di w ou ka peze bouton sa epi pou w fè mouvman avèk, ou ka peze bouton sa pou w fè mouvman avèk telefòn ou an, ou mete l fason w vle. Wè? La ou wè yon ti jan pi klè, ok. E n ap kontinye. La ou gen obligasyon pou make tout sa yo. Ou make yo, apre sa ou bay kontinye. Paske se ansèyman m vin ba w, m ap ba w ansèyman. Epi ou kontinye. Yo la yo di pou m mete wifi, m p ap met wifi, m p ap met anyen la kounya. Paske sa se yon telefòn Samsung 14. Aha. Sa yo di m fè la kounya m p ap fè, m ap kontinye. M ap kontinye. M ap kontinye, ou menm ki gen yon telefòn konsa, yo di m la m mete kòd, m poko ap mete kòd. La, tout sa yo di m fè la kounya m poko ap fè yo, m ap fè yo apre. M ap fin desanble telefòn mwen anvan. La, telefòn mwen an sanse prè. Wè la yo di m finalizar. Telefòn mwen an sanse prè la. Ok. Telefòn mwen an prè la pou m sèvi avè l. Ok. E sonje, mwen m di w, mwen m se Chichi Reparasyon e Enfòmasyon. Si w pa t ko abòne, abòne. Si w pa t ko pataje videyo sa, pataje. Lè w pataje, sèvis sa ap rete m byen, sa ap itil mwen. Lè w pataje videyo mwen. Ok. Se te yon plezi wi la. La a, m ba w kenpòt 3 klas pou yonn. W aprann kòman pou w demare telefòn ou, ou menm ki bezwen yon telefòn. Ou menm ki bezwen yon telefòn, ou deja konn kote w ap jwenn li. S on sèl enfòmasyon li ye, s on sèl referans lan w genyen, Chichi Reparasyon e Enfòmasyon. Kèlkisanswa telefòn ou gen bezwen an. Kèlkisanswa telefòn ou gen bezwen yonn nan ti bagay sa yo. Jan w wè m t ap esplike w la, jan w wè m t ap moute l la. Li gen yon ti bagay ki rete, ban m montre w kòman pou konekte fil la. Men kisa l ye. Wè, sa se fil la, fil mikwo a. Kounye a, ki kote w al konekte? W al konekte nan tou djak telefòn nan. Ou wè li? W al konekte nan tou djak telefòn nan, wè. La tout bagay prè. Sèlman, limen telefòn w la, epi pou fè tout sa w fè yo. Men pa bliye, ti bwat wifi a se nimewo 1 pou w kapab pase yon live, pou w pa plenyen pou entènèt. Pou w pa di entènèt dat, entènèt sesi, se lòt bò. Sonje mwen se Chichi Reparasyon e Enfòmasyon. Abòne, like, pataje.